Anpil fwa, yon limena ka fè yon manje, manje a pa menm gou menm, men jan limena a prezante manje a, li fè w anvi manje l. Li fòse w manje l. Manje a fòse w, ou, gad yon ti djondjon, manman. Manje a fòse w manje l. La a, se Emily k ap frape la. Nou konn Emily, e nan Kanada, fanm sa pa jwe li menm. Menajè, e masala Emily. Ou gad Emily k ap mache devan w, se sa vle di se gwo mouton, mouton, moun India yo. Menajè bounda mouton yo, souke de bò. An Ayiti te gon yon grenn lontan ki te rele agase matlòt. Lè w tande medam yo pran agase matlòt la, te gon ti chante nèg k ap vann grenn yo fè, ou pa ka manje rele m non, ou pa gen apeti rele m tou, ou pa ka dòmi rele m, rele agase matlòt de bò bounda w po po, chak bò bounda w po po. M pa bliye ti mizik sa lè yo ap vann grenn agase matlòt la. But Emily chérie, ou frape. Depi w met zaboka bò manje a, ou valide cheri. Ou se yon fanm ki leve a granmoun wi. Ou konn pou met zaboka akonpaye manje a. Gason pa manje san zaboka. Fò balanse manje a. Li men.